Bonjou, bonswa, zanmi m yo, se Datsou One ki tounen nan kay la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Pandan n ap gade videyo a, pa bliye ankouraje m avèk like, abòne, share, kòmante anba videyo a, fè m konnen sa nou panse de resèt sa e moun ki eseye l ki fè l lakay li, vit tounen vin ban mwen repons. Nou pral fè yon ti pate nanaj. Pate nou pral fè a, mwen genyen farin, mwen genyen lèt, mwen gen yon ti lwil oliv nan sa, mwen gen ze, toulède se ze li ye, m te mete l nan 2 resipyan. Mwen gen yon ti piman, yon ti tabasko, m kwè nou wè resèt la, moun ki potko wè resèt tabasko an, al gade videyo a pou nou di m sa nou panse. Mwen gen pwavwon wouj ki mele la, mwen gen zonyon avèk echalòt, mwen genyen yon, mwen gen vyann nan la, ok, m pa fè l avèk aransò, mwen gen ragou, mwen gen sik, epi mwen genyen sèl. Nou pral wè kòman mwen pral fè ti pate sa, timoun la, li byen, l ap gou, nou eseye, eseye, nou p ap wont, nou p ap wont fè l. La li vrèman gou, ok. Kisa m fè? Mwen nan farin nan, mwen mete ze a ladan. Ok, toulède se ze, youn jòn nan, paske sa yo te twò piti, m mete l ladan. Epi, mwen vide yon ti lwil. Mwen vide lèt la. Nou pral wè sa m pral fè. Mwen pa fè dlo sèl. Depi m ap fè pate, depi m ap prepare pat mwen, e konsa m toujou. Mwen toujou fè pat mwen, ok? Men kantite sèl mwen mete a. Bon, lè nou fè l konsa, li pa gen ni twòp sèl, ni twòp, li pa, pate a gou, li vin fen, ou anvi manje l. E men kantite sik mwen mete a. Ok? Paske lè w fè l konsa timoun, li vrèman, li vrèman gou, li vrèman, li vrèman bon, ok? Paske pat la vin fen e li fè w anvi manje l. Ok, mwen fin mete, mwen fin mete tout sa yo ladan. Kounye a m pral ajoute yon ti dlo pou pat la ka fèt. Ok, nou wè men dlo an. Mwen ajoute yon ti dlo ladan. M di nenpòt pat m ap fè, sèl pat pou bòy. M pa fè konsa. Men depi nenpòt pat m ap fè, se konsa mwen prepare li. Eseye nou p ap regrèt. Ok timoun, eskize m si nou wè mwen woule li avèk men m, paske m al achte gan, mwen pa ka jwenn gan, nou konn pwoblèm yo. Bon, m pa t ap fè l, m pa t ap fè pate a, mari m di non, se pou m fè l. Paske l anvi manje pate a. M lave men m byen lave, m lave tout anba zong mwen, e sa k fè m pa renmen kite zong mwen twò long. Ok. N ap wè jan mwen ap mikse. M ap fè melanj farin nan. Ok. Pou l rilaks. Ok. Ok, mwen fini. N ap wè jan ke li elastik. M manke rale l toujou. Li elastik. Kòm mwen pral fè l kounye a, mwen pral itilize l. Men, si w ap fè l lakay, w ap mouye yon sèvyèt. Si w pa gen frijidè, w ap mouye yon sèvyèt. Ou plwaye l, ou kite l repoze pandan 5 a 10 minit. Ou kite l repoze. Sa ap ede nou l ap pi elastik toujou. Mwen menm m pral mete l nan frijidè. M kite l konsa, ok. M pral jis kouvri l, mete l nan frijidè pandan ke nou pral prepare fas la ansanm. Enben ok, nou tounen pou fas lan. Mwen limen fou m. Mwen gen vyann nan ki te gentan marinen, kwit, tout bagay nèt. Ok, mwen vide. Mwen vide vyann nan. Mwen mete vyann nan. Nou pral wè jan ke m pral fè fas la. Pafwa m konn blende l. Gen de lè m konn blende vyann nan. M fè l fen. Parèt tankou vyann mouli. Men sa mwen renmen itilize sa. M pa renmen pat tomat. Ok. Men mwen renmen itilize sa. Nou pral prepare fas la ansanm avèk mwen byen rapid la timoun. Ok. Mwen mete zonyon e pwavron an. Mwen mete zonyon an. Mwen mete tout ansanm. Mwen pral annik jis kite l fè yon ti chofe paske nou konnen vyann nan te gentan kwit deja. E pi zonyon ak pwavron an pral kwit anndan pate a. Ki pa yon pwoblèm. E nou sonje tabasko a. Nou sonje tabasko a ke m te fè a. Moun ki poko wè tabasko videyo. Mezanmi sorry wi pou bri a. Padon, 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 padon. Moun ki poko wè videyo tabasko a. Ale. N ap jwenn tabasko a. Li byen gou nan nenpòt sa m ap fè. M toujou gen ti tabasko lakay mwen. Nou p ap regrèt. E moun ki pral manje pate yo mande fòk li byen pike. Fòk li byen pike. M ap ajoute, oups, m pran twòp. M ap ajoute yon ti tabasko ankò. Ok. Men fas la, timoun mwen yo, men fas la. Men fas la. Mwen te bouyi vyann nan san ke mwen pa t mete, m pa t mete lwil. Ok. E sa fè ke m ajoute yon ti bè. M ajoute yon ti bè ladan l. Pou l ka pi molas. Pou l pa parèt twò sèk anndan pate a. Epi, mwen ajoute yon ti lèt. Ok, m met yon ti tak ankò. Mes amours, mes amours, men ni, fas la m fin fè l. Kounye a m pral fè pate a. M ap mande nou abòne, pataje, like, share, ban mwen tout love yo timoun. E m ap toujou vin avèk resèt nouvo pou nou. E nou p ap dekouraje, pa ki ban mwen love yo, ban mwen love yo. Men ni, fas lan, lè m fè ti fas yo konsa, pafwa m konn pran yo avèk ti pen, pran yo avèk bannann, konprann? Yo, paske fas lan vrèman, vrèman gou. M pral fè pate a, timoun, m ap mande nou tanpri kite kòmantè nou. Mwen moutre nou jan ke m prepare pat mwen. Mwen moutre nou jan ke m prepare fas mwen. Ebyen kounye a timoun, nou pral enjoy nou nan yon lòt videyo. Bizou, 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 bizou.